sa, peyi a ka boule. Kou yo pa janm fè sa, peyi a ka boule. Oh, rele Kò Gwoup, vin mare vòlò yo. Wi, ti frè. Oh, se Mèt Caleb, ban nou chans, pa byen fè. Mèt Caleb, Mèt Caleb, silvouplè, silvouplè, m gon non, m gon non, frè. Aprè Mèt Caleb. Tanpri, gran frè, tanpri. Silvouplè, resòti. Ban m yon silans, ban m yon silans. Anel Demenote. Prévenu Anel. En vertu de déclarations incendiaires. Suite. Suite à déclaration incendiaire ak teworis ke yo te fè nan kapital la. W ap sote anbasad la ak Union School. W ap sote depi ti, w ap soti depi Tigwav pou rive Pòtoprens. Ban m reprann li pou ou. Ban m reprann li pou ou. Anel, suite à yon déclaration incendiaire et terroriste ke w te fè, w ap sòti de Tigwav a Matisan, w ap sote Matisan, w ap pran Kanapevè moute, w ap sote pòs Kanapevè a, w ap pran wout Frè desann, w ap sote anbasad amerikèn, e Union School, pa gen moun ki ka voye timoun lekòl jou sa, si y ale y ap mouri. Face à cette déclaration incendiaire et terroriste, yo mete yon manda dèyè w. Deklarasyon sa yo, ki gen karaktè teworis e ensandyè, li gen yon pòte nasyonal e entènasyonal. Se DCPJ ki konpetan pou arete w nenpòt kote, ki swa sur le territoire haïtien oubyen lòt kote, d'outre-mer. Se pou sèt rezon, DCPJ te gen yon manda dèyè w, li pran w, li manke pran w Senmak, li pran w Jakmèl, avèk yon ekip zam yo pran w. Dezyèmman, pou zam yo, se zam de gè yo ye. Le pakè pa ka di yo pou ou, ni l pa ka di yo pa pou ou. Se yon jij enstriksyon k pral deside sou yo. Mèt la, ou pa ka koupe m pandan m ap pale. Se pa yon avoka. Laisse-moi terminer. Ce n'est pas un avocat. W ap tann mwen fini. Non, se sa k fè m mande. Vous aurez la parole. Vous aurez, attendez votre tour, attendez votre tour. Se zam de gè yo ye. Pakè a pa ka di zam yo pa t pou ou, ni li pa ka di yo pou ou, men se yon jij enstriksyon, ou pral nan kabinè enstriksyon pou panche sou ka. Ou konprann? Pou ka. E ou rekonèt nan zam yo gen pou ou ladan yo. E DCPJ arete w a yon ekip moun avèk zam de gè. Ou konnen, vi zam yo, se te yon pistolè. Se te de pistolè, pakè te ka tranche sou li. Men, vi pòte zam yo, se zam de gè yo ye, li oblije fè objè yon enstriksyon nan voye w kabinè denstriksyon. Epi yon jij, an tan itil, l ap panche sou ka w la. Onorab majistra. Komisè, avan menm, ou wè le mandat qui a été exécuté? Paske nou menm, yo arete. Dans le cadre de flagrant délit. Non, vous parlez de mandat, de mandat, vous parlez de mandat qui a été décerné contre ce dernier. Nòmalman, se sa k fè lè nou te rive DCPJ, nou te mande kot manda. Manda de 6 è di swa a 6 è di maten, li pa ka egzekite. Kounye a la, si bon kesyon de manda, e nou tout nou sa isi nou ye. Okontrè, se yon pòt ouvèt pou ou o kabinè de. Majistra, Mèsi bokou. Majistra, le droit de l'exécuté a été bafoué. Dakò, men on a procédé à l'arrestation. On a procédé à l'arrestation de Anel. Anel, Anel, m konnen w pa ka pwoteje Anel pase. Ou konprann? Komisè, pou lòt bagay ankò. Wòl nou se pwoteje tout moun. Le mot sote. Majistra, majistra, on a violé le droit. Yon jij ka di, yon jij ka di sa. Le juge le dira. Dakò mentnan. Tout droit a été violé. Dakò Anel. Dakò. Mesye le komisè, batay politik pa janm fasil. Mwen menm mwen rete konvenki. Mwen kèlkeswa jan, majistra, m fè kay batay, peyi a pa ka ret konsa. Mwen konprann ke fò jounalis yo jwenn son an. Men gon jan pou yo ye nan tribinal la tou. Mwen fò yo kite m pale pou lemonn ka tande sa m ap di a. E fò m alèz pou m pale. Ta pral lage m la. Paske mwen gen yon manda damne. A Senmak, se paske m gen de polisye ki rann yo kont ke batay m ap mennen an, li jis, li nòb, ki fè ke yo menm, kòm polisye, e gen ki di m di non yo, wi, majistra, ki di ke ou pa ka arete la paske m t ap pale ak komisè gouvènman an devan yo. Mwen di CG, ou pa t menm bezwen voye yon manda damne bay Arnel Belizaire. Batay mwen an, m p ap fè bak sou li. Depi ke se lajistis ki rele m, li te mèt anba yon tonèl, m ap vini. Men fò m di w, majistra, ou konn sa k fè m mal? Pou lemonn antye. Majistra, si Arnel Belizaire di l pa gen zam, fò m ta touye tèt mwen. Mwen se yon militè de pwofesyon, m ap toujou gen zam. Men, betiz nèg yo fè Jakmèl la, li santi di. Paske si m gen yon manda damne, mwen di w mwen gen, ou mande m si m gen zam, mwen di w wi m gen zam majistra. Mwen di m gen zam lapolis lan, m gen zam pèsonèl mwen. Lòt la di, oh kaka voye, misye gen manda damne. M di misye wi m konnen, sa k fè m di m pral lendi. Kounye a li di m, ok, lè n rive nan komisarya n a regle sa. M te pou kò m, avèk chofè ou wè ki te Senmak avè m, ki pase tout mizè la avè m. Mackenton Estéril. Sa k vin rive nan wout lan, lè m kanpe m ap fè diskisyon ak mesye yo. Lè sa a, lòt machin yo vin vini, ou konnen, pou nèg yo sekirize tèt yo, e ke yo brake. Majistra, m te mèt yon ti bebe k nan dòmi. M ap gen sa yo kòm zam, majistra. Si m sou goumen, kankou m toujou di l, majistra, polisye sa yo p ap ka kenbe m. Ok, polisye sa yo p ap ka kenbe m, majistra. Men kòm m fè yon chwa depi lè m kòmanse batay la kont prezidan Jovenel, e se prezidan Jovenel ki voye m al batay anfas li. Mwen di pa respè pou enstitisyon yo, Arnel Belizaire ak tout moun ki kwè nan mwen kòm lidè nan batay la, nou p ap batay ak lapolis. Nou pa gen pwoblèm ak lekòl, nou pa gen pwoblèm ak legliz. Non, m ap di w sa. Non, sou mo sote a. Non, majistra, majistra. Non, majistra. Majistra, silvouplè. Ban m edifye. Ban m edifye. Ok, wi, apre, ban m edifye, majistra. Mwen tèlman ap mennen batay la nan kad enstitisyonèl, men pa bliye batay peyi pa janm fasil. Mwen mande ak tout moun yo ki kwè nan Arnel Belizaire k ap mete barikad. Lè w rive devan lopital la, sote lopital la, mete barikad la nan kafou Kaprè a. Le mot sauter que j'avais utilisé, c'était le mot esquiver. Eskive lopital la, mete barikad la nan kafou ki apre lopital la. Ok? Non, paske, non, mezentèpretasyon fèt. Onorab majistra, mwen di l menm jan. Onorab majistra, mwen di l menm jan pou komisarya a. Lè nou rive devan komisarya Kanapevè a, sote komisarya a, mete l nan kafou ki apre l la. Sa vle di ke se nan batay nou ye. M ap reve chèf. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Ok, wi, wè, fò m pwoteje enstitisyon yo. Mwen di lè nou rive devan anbasad amerikèn, n ap fè tout wout la, n ap monte, n ap desann, n ap met barikad. Lè nou rive devan anbasad amerikèn, sote anbasad amerikèn, mete l nan kafou ki apre l la. Non, li pa mal sonnen. Se non batay. On a mal interprété. Bon, tande byen, tande byen, tande byen, Alex. Tande byen, tande byen, tande byen, tande byen, Alex, tande byen. C'était une mauvaise interprétation. Nou pa bezwen, mèt la, nou pa ka fè l la. Gon enstriksyon k pral fèt sou li. Ou gen avoka de gran kalib, ou gen mèt Caleb, ou gen mèt Palvin. Anel, libere nou paske ou konnen nou pa ka fè otreman. Wi, men sèl sa m ap mande onorab majistra. Mwen vle mesye yo pa fè m kreye enmi. Paske m pa renmen moun fè m abi, majistra. Ou wè depi w vle fè m abi, mwen m ap fè w touye m. Paske m klè, m pa ka sot Senmak, mwen gen 2 zam. Mwen vle mesye yo pa renmen moun vle fè m abi, mwen m ap fè w touye m. Paske m klè, m pa ka sot Senmak, mwen gen 2 zam. Kote pou m pral jwenn tout zam sa yo pandan m sot Senmak nan moman difisil, se travèse m ap travèse. Lè m rive, dcpj di m, ou konnen m pa gen pwoblèm kont ou? M gen yon manda. Fè konsta lakay mwen. Ou konn sa pi tris, E si yo fè anpwent zam yo, yo nan pwent sou yo? Non, w ap jwenn, ah. Tande, majistra. M te mande sa, wi. M te mande sa, wi. Majistra. Le moment opportun. Wi, wi, non. Tande, majistra, ou konn sèl jan, ou konn sèl jan y ap jwenn anpwent Anel Belizaire sou li, lè l mete m nan men m nan di, mwen di l, mwen wè yon zam. Mesye, l ap pale, l ap defann li byen, ou pa ka fè sa. Majistra, mwen di, mwen wè, mwen di m wè 2 zam la k mwen di m wè 2 zam la k sanble a zam mwen. Li di m sa k fè se ya mwen menm. Ou arete m depi vè 10 è di swa, m pa fè kont avè w kòm polisye, m di m p ap batay anfas ou. M mande w yon jij de pè, m fè 11 è, m fè minui, m fè 1 è, m fè 2 zè, m fè 3 zè, m fè 4 è, m fè 5 è, m fè 6 è, m fè 7 è, m fè 8 è nan komisarya Jakmèl la, m pa janm tande jij de pè. Se lè m ap sòti, Lè SWAT vin pran m CG, gon jounalis ki di, ah, jeneral, m tande y al fouye lakay ou, e pa de zam yo pa jwenn lakay ou non. M di, kòman y al fouye lakay mwen an? M di, m pa ta ka la a lapolis, m ap mande jij de pè depi yè swa pou yo ta bezwen al fouye lakay mwen. Men sa lalwa di, yo t ap just pran m nan komisarya a, epi y al fouye lakay mwen avè m. Se lè m rive la nan DCPJ. E enspektè a di m, Mesye Belizaire, yo t al fouye lakay ou, yo jwenn zam. Èske w pa rekonèt zam sa yo? M di, yo t al fouye lakay mwen? Kòman yo t al fouye lakay mwen lè m nan komisarya a? Enben, se sa k fè ke nèg yo di m, gade zam sa yo, idantifye pou wè si w gen. Mwen di, m pa wè zam lapolis lan, m pa wè zam pèsonèl mwen, m wè de zam ki sanble a zam ki te lakay mwen, men kòm m pa t la o moman ke yo t ap fè fouye lakay mwen an, mwen pa ka di reyèlman ke zam sa yo se zam pa m. Men, mwen menm, mwen ta renmen, jiskaprezan, kòm li te di m se manda ke yo gen kont mwen, yo pa gen pwoblèm kont mwen, e se sa fè menm lè m Jakmèl la tou, m t ap, si ou arete m sou flagrans, CG, m t ap fè w touye m. Ou pa ta pral yon pa avè m non, paske m konn dwa m. Si se flagrans nan Jakmèl ou pran m, ou pa pral fouye lakay mwen san m pa la non. Lè m konnen m ap fè politik, m gen yon manda damne. Yo rele SWAT. Bon, kounye a la, m t ap fè SWAT touye m. Lè sa a, lajistis ta aji pi vit. Kòman w fè arete m lakay mwen, sou flagrans? M nan komisarya w la. W al fouye lakay mwen. Dèyè do m. Se lè m vini, e lè SWAT ap moute machin nan avè m. Pou yon jounalis enfòme m ke yo jwenn pakèt zam lakay mwen. Kenbe bon konba sa yo, bèl vèsyon sa yo pou ka On a violé le droit du citoyen Arnel Belizaire sur toute la ligne. Majistra, majistra, nous avons Mèsi. Majistra, Bonne chance, bonne chance. Majistra, nous aimerions placer quelques mots. Non, maintenant. Majistra, majistra, nous aimerions placer quelques mots. Cabinet d'instruction, Majistra, majistra, La lumière se fera au cabinet d'instruction. La lumière se fera au cabinet d'instruction. Majistra, majistra, Maintenant, s'il vous plaît, quittez l'allée. Majistra, la police. S'il vous plaît, s'il vous plaît. La police a violé le droit de Arnel Belizaire sur toute la ligne. Sur toute la ligne. Arnel a subi une arrestation politique. Politique. Ou t ap ban m yon minit, m pale a laprès. Mesye, silvouplè, CG ap fè m yon favè. Men minit la pwòp, Arnel, w ap pale lontan, yo pran tout sa w Non, sa e ap fèt m ba la betiz. Sa ap fèt m pou yo, silvouplè. M te mande l. CG. Yon senp presizyon. Mesye, silvouplè. E, mesye! Non, CG ban m yon minit. CG! Mesye! CG ban m yon minit, ban mwen al lapè. Non, ale, gade, non, ou konnen m pa ka ale depi yo sòti avè m. Non, CG! CG, CG, ou konnen depi Simo pran m m p ap ka kanpe. Bal, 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 bal. Talè. Ok, mèsi. Mesye! Nou wè Clermont Belizaire, Clermont Belizaire e Robertson Harry Joannis, nou pa retni chaj kont yo menm, kont yo menm, nou libere moun sa yo, paske pakè a gentan kòm otorite de pousuit, nou wè yo pa fè pati ke sa yo repwoche a. Men Arnel Belizaire e konsò, nou voye yo kabinè denstriksyon, aktyèlman y ap detni penitansye nasyonal pou yon jij enstriksyon pou lafè a, dakò? Mèsi bokou. Bye bye. Kanpe la, kite nou fè travay nou, fè bon. Kanpe la. Non, misye di m kanpe la. Misye di m kanpe la. Non, misye di m kanpe la. W ap fè travay pa w la, m ap fè pa m la. M fè bak. M fè bak. Non, fè pa w la. Fè bak toujou. Ba nou limit sa, ba nou limit. DCPJ, m fè bak. DCPJ, m fè bak. M fè bak. Non, ou pa gen dwa pouse m, chèf la. Non, ou pa gen dwa pouse m. M ap fè pa m nan, w ap fè pa w la. M pa rete di w sou teritwa pa w la. Oh, pa fè m sa, monchè. Kisa m entèdi nou fè, mesye? M pa entèdi nou fè anyen, mesye. Oh, ou pa anpeche m nan. Oh, sa n ap fè m la? Sa n ap fè m sa? Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Oh, rele Core Group, vin mare vòlò yo. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Pou depa Jovenel sa, peyi a ka boule. Oh, rele Core Group, vin mare vòlò yo. Kot mèsenè yo? Kot mèsenè yo? Lè mèsenè yo pa t gen SWAT, pa t gen bri, pa t gen BLTS, nou mande demisyon Jovenel san kondisyon. Se fon ti bak, fon ti bak, mesye dam, fon ti bak. Nou twò kole, nou twò kole. Mwen vin pa la, mwen Batay peyi pa janm fasil. Kite majistra fin fè afè pa l la, l ap ban m 2 minit pou m di nou mo kanmenm. Kite CG fin travay dabò, avan m ale penitansye, m ap pale avè l. Ou te jwenn liberasyon? Non. Non. Li pa ka pot chay sa. Poukisa non? Yon manda Tele Ginen. Pou rive Pòtoprens. Anel, swit a yon deklarasyon ensandyè e teworis ke w te fè, w ap sòti de Tigwav a Matisan, w ap sote Matisan, w ap pran Kanapevè moute, w ap sote pòs Kanapevè a, w ap pran wout Frè desann, w ap sote anbasad amerikèn, e Union School pa gen moun ki ka voye timoun lekòl jou sa, si y ale y ap mouri. Fas a sèt deklarasyon ensandyè e teworis, yo mete yon manda dèyè w. Deklarasyon sa yo, ki gen karaktè teworis e ensandyè, li gen yon pòte nasyonal e entènasyonal. Se dcpj ki konpetan pou arete w nenpòt kote, ke swa sou le teritwa ayisyen oubyen lòt kote, d'outre-mer. Se pou sèt rezon, dcpj te gen yon manda dèyè w, li pran w, li manke pran w dimanch, li pran w Jakmèl avèk yon ekip zam yo pran. Dezyèmman, pou zam yo, se zam de gè yo ye. Le pakè pa ka di yo pou ou, li pa ka di yo pa pou ou. Se yon jij enstriksyon k pral deside sou yo. Mèt la, ou pa ka koupe m pandan m ap pale. Se zam de gè yo ye. Pakè a pa ka di zam yo pa t pou ou, men li pa ka di yo pou ou, men se yon jij enstriksyon, ou pral nan kabinè enstriksyon pou panche sou ka. Ou konprann? Pou ka. E ou rekonèt nan zam yo gen kou ladan yo. E dcpj arete w an ekip moun avèk zam de gè. Ou konnen youn zam yo se te yon pistolè. Se te de pistolè. Pakè te ka tranche sou yo. Men, vi pòte zam yo, se zam de gè yo ye, yo oblije fè objè yon enstriksyon nan vo kabinè denstriksyon. Epi yon jij. Majistra, m pa atann ke mwen ta pral lage m. Paske mwen gen yon manda damne. A Senmak, se paske m gen de polisye ki rann yo kont ke batay m ap mennen an, li jis, li nòb, ki fè ke yo menm, kòm polisye, E gen ki di m di non yo, wi, Majistra, ki di ke ou pa ka rete la paske m t ap pale ak komisè gouvènman an devan yo. Mwen di CG, ou pa t menm bezwen voye yon manda damne bay Arnel Belizaire. Batay mwen an m p ap fè bak sou li. Depi ke se lajistis ki rele m, li te mèt anba yon tonèl, m ap vini. Men fò m di w, majistra, ou konn sa k fè m mal? Pou lemonn antye. Majistra, si Arnel Belizaire di l pa gen zam, fò m ta touye tèt mwen. Mwen se yon militè de pwofesyon, m ap toujou gen zam. Men, betiz nèg yo fè Jakmèl la, li santi di. Paske si m gen yon manda damne, mwen di w mwen gen, ou mande m si m gen zam, mwen di w wi m gen zam, majistra. Mwen di m gen zam lapolis lan, m gen zam pèsonèl mwen. Lòt la di, oh, kaka voye, misye gen manda damne. M di misye wi, m konnen, sa fè m di m pral lendi. Kounye a li di m, ok, lè n rive nan komisarya, n a regle sa. M te pou kò m, avèk chofè ou wè ki te Senmak avè m, ki pase tout mizè la avè m. Markenton Estéril. Sa k vin rive nan wout lan, lè m kanpe m ap fè diskisyon ak mesye yo. Lè sa a, lòt machin yo vin vini, ou konnen, pou nèg yo sekirize tèt yo, e ke yo brake. Majistra, m te mèt yon ti bebe k nan dòmi. M ap gen sa yo kòm zam, majistra. Si m sou goumen, kankou m toujou di l, majistra, polisye sa yo p ap ka kenbe m. Ok? Polisye sa yo p ap ka kenbe m, majistra. Men kòm m fè yon chwa depi lè m kòmanse batay la kont prezidan Jovenel, e se prezidan Jovenel ki voye m al batay anfas li. Mwen di pa respè pou enstitisyon yo, Arnel Belizaire ak tout moun ki kwè nan mwen kòm lidè nan batay la, nou p ap batay ak lapolis. Nou pa gen pwoblèm ak lekòl, nou pa gen pwoblèm ak legliz. Non, m ap di w sa. Non, sou mo sote a. Non, majistra, majistra. Non, majistra. Ban m edifye, ban m edifye. Ok, wi, ban m edifye, majistra. Mwen tèlman ap mennen batay la nan kad enstitisyonèl, men pa bliye batay peyi pa janm fasil. Mwen mande ak tout moun yo ki kwè nan Arnel Belizaire k ap mete barikad, lè w rive devan lopital la, sote lopital la, mete barikad la nan kafou kaprè a. Le mot sauter que j'avais utilisé, c'était le mot esquiver. Eskive lopital la, mete barikad la nan kafou ki aprè lopital la. Il revient au même pou te eksplike lè w t ap di la. Ok? Non, paske, non, mezentèpretasyon fèt. Onorab Majistra, mwen di l menm jan. Onorab Majistra, mwen di l menm jan pou komisarya a. Lè nou rive devan komisarya Kanapevè a, sote komisarya a, mete l nan kafou ki aprè l la. Sa vle di ke se nan batay nou ye. M ap reve chèf. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Ok, wi, fò m pwoteje enstitisyon yo. Mwen di lè nou rive devan anbasad amerikèn, n ap fè tout wout la, n ap monte, n ap desann, n ap met barikad. Lè nou rive devan anbasad amerikèn, sote anbasad amerikèn, mete l nan kafou ki aprè l la. Non, li pa mal sonnen. Se nou pa Mal entèprete. C'était une mauvaise interprétation. Bon, enstriksyon pral fèt sou li. Gen avoka ki gran kalib, ou gen mèt Caleb, ou gen mèt Jovenel. Anel, libere nou paske ou konnen nou pa ka fè twò. Wi, men sèl sa m ap mande onorab majistra. Mwen vle mesye yo pa fè m kreye ènmi. Paske m pa renmen moun fè m abi, majistra. Ou wè depi w vle fè m abi, mwen m ap fè w touye m. Paske m klè, m pa ka sot Senmak. Mwen gen 2 zam, majistra. Kote pou m pa jwenn tout zam sa yo, pandan m sot Senmak nan moman difisil, se travèse m ap travèse. Lè m rive, DCPJ di m, ou konnen m pa gen pwoblèm kont ou? M gen yon manda. E kòb sa yo pa t pou ou, pil kòb sa yo? Non. Kòb ki pou mwen yo, m kwè mèt la la, e li ka al fè konsta lakay mwen. Ou konn sa pi tris, E si yo fè anpwent zam yo, jwenn anpwent ou sou yo? Non, w ap jwenn. Tande, M te mande sa wi, m te mande sa wi. Majistra. Le moment opportun. Wi, wi, non. Tande, majistra, ou konn sèl jan, ou konn sèl jan y ap jwenn anpwent Anel Belizaire sou li, lè l mete m nan men m nan di, mwen di l, mwen wè yon zam. Mesye, l ap pale, l ap defann li byen, pa ka fè sa. Majistra, mwen di, mwen wè, mwen di m wè 2 zam la ki mwen di m wè 2 zam la ki sanble a zam mwen. Li di m sa k fè se sanble. M di majistra, ou konn sa k endesan e enspektè. M di, kòman w ta fè vle m nan yon komisarya, mwen menm, ou arete m depi vè 10 è diswa, m pa fè kont avè w kòm polisye, m di m p ap batay anfas ou. M mande yon jij de pè, m fè 11 è, m fè minui, m fè 1 è, m fè 2 è, m fè 3 è, m fè 4 è, m fè 5 è, m fè 6 è, m fè 7 è, m fè 8 è nan komisarya Jakmèl la, m pa janm, m pa janm tande jij de pè. Se lè m ap sòti, lè swat vin pran m CG. Gon jounalis ki di, a! Jeneral, m tande y al fouye lakay ou, e pa 2 zam yo pa jwenn lakay ou non. M di kòman y al fouye lakay mwen an? M di m pa ta ka la a lapolis, m ap mande jij de pè depi yè swa pou yo ta bezwen al fouye lakay mwen. Men sa lalwa di, yo t ap just pran m nan komisarya a epi y al fouye lakay mwen menm. Se lè m rive la nan dcpj. E enspektè a di m, Mesye Belizaire, yo t al fouye lakay ou, yo jwenn zam. Èske ou pa rekonèt zam sa yo? M di yo t al fouye lakay mwen? Kòman yo t al fouye lakay mwen lè m nan komisarya a? Enben se sa k fè ke Nèg yo di m, gade zam sa yo, idantifye pou wè si w gen. Mwen di, m pa wè zam lapolis la, m pa wè zam pèsonèl mwen, m wè 2 zam ki sanble a zam ki te lakay mwen, men kòm m pa t la o moman ke yo t ap fè fouye lakay mwen an, mwen pa ka di reyèlman ke zam sa yo se zam pa m. Men, mwen menm, mwen ta renmen jiskaprezan, kòm li te di m se manda ke yo gen kont mwen, yo pa gen pwoblèm kont mwen, e se sa fè menm lè m Jakmèl la tou, m t ap, si ou arete m sou flagrans, CG, m t ap fè w touye m. Ou pa ta pral yon pa avè m non, paske m konn dwa m. Si se flagrans nan Jakmèl ou pran m, ou pa pral fouye lakay mwen san m pa la non. Lè m konnen m ap fè politik, m gen yon manda damne. Yo rele swat. Bon, kounye a la m t ap fè swat touye m. Lè sa a lajistis ta aji pi vit. Kòman w fè arete m lakay mwen sou flagrans? M nan komisarya w la. W al fouye lakay mwen. Dèyè do m. Se lè m vini e lè swat ap moute machin nan avè m. Pou yon jounalis enfòme m ke yo jwenn pakèt zam lakay mwen. Kenbe bon konba sa yo, bèl vèsyon sa yo pou kabinè. On a violé le droit du citoyen Anel Belizaire sur toute la ligne. Mesye, m ap di, silvouplè, m ap di a pèp ayisyen an, batay peyi pa janm fasil. Jodi a, ladministrasyon Jovenel, lapè, arete Anel Belizaire pou konplo kont la sûreté de l'État. M ap di a tout moun ki di k nan lopozisyon yo, Anel Belizaire ka tonbe aswè a, men omwen mesye, respè pou tèt nou, pou fanmi nou. Si nou vrèman ap fè yon batay peyi, absans Anel, lari a pa gen dwa santi sa. Mwen m ap mande a tout moun ki nan lopozisyon yo, respè n gen pou peyi n mesye ba yo pap mache. Ann fon koud a koud, ann fon yon antant reyèl pou n fè batay la pou n retire peyi a nan sa l ye a, paske mesye peyi a pa bon. Batay la ap kontinye. Li pap ka kenbe Anel paske batay la ap kontinye. Se zam yo di yo jwenn nan men Anel yo li pa pou li. Se zam leta ayisyen. Kòm prezidan demen. Libète! Batay la ap kontinye Batay la ap kontinye! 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 Batay la ap kontinye!